chita la non, ann poste n la. Ti plas sa vrèman bèl wi, sa w wè. Hein? Ti plas sa vrèman fre wi men. Ou ke mache twòp, fò m jwe anlè a. An palan de sa, m te anvi di w sa lontan wi. Ok, poukisa w renmen m? Sa w renmen nan lakay mwen? Sa m renmen nan ou? Lakay mwen. Sa m renmen ke m. Ok, sajès ou, jan w pale avè m, konpòtman w, tout bagay, etsetera. Ok. E ou menm? Lakay mwen. Ah, cheri, m p ap ba w manti, ou wè ti diri a ak legim yo te fè dimanch lan lakay ou a, e li m renmen. Visye! Pou madanm di nou. Men pale non. Pale la. Nou renmen, nou pase, nou sa nou wè n ap pase sou plat la la, wè nou poze la, nou pa gen fanm, nou gen vire nan vil la tou. Nou bezwen fanm epi tou e mwen menm avè l wè pou nou kanpe, nou pa konn Ey, gade kou, wè. Wè ti machin sa, wè ti machin sa, wè ti machin sa. Jan nou kanpe a, nou gentan wè de mawozo nou ye. Ale! Nou jènjan, nou jènjan bò katedral. Wè, gade kò la. Se kòman Gade figi de bagay yo. Yo tou lèd, yo bezwen koze avèk nou. Ey, gade kò. Ey, e konsa pou nou koze? Sa w fè de timoun? Ou wè konplo de mete nou, ou wè konplo de mete nou. Ann ale. Mesye, sa k pase? An e konsa ou montre m koze? Yo pa koze a fanm konsa non. Ann al koze. Non, ou pa koze a brik sou fanm menm. Ou konprann? Chè pou lòt mwen menm. Nou wè konsa, wè nou, wè nou, nou wè. Nou gen aprann koze mesye. Ann ale. Ann ale, m ap aprann nou kote, kòman yo koze a fanm. Ann ale. Kote l fè? Ou wè la, mesye, trankil wi. Ou wè lè w poste w konsa, epi lè l ap vini, ou depoze sou li. Ou konprann? An bèt. Yeah. Yep. Poze w non. E pa ou menm ki sot pot pran non, byen. Wi, nou mèt poste nou la wi. Medam sa pa vil non. Aswè avyon mache wi. Si w pa gen kò w pa ka woule yo. Medam, Ah, ou pou pa fè de ti sa kouvè sa la ankò? Non, se pase w ap pase non la. Pase, pase. Konprann? Kote m pral nan zòn nan la? Se zòn nan abite? Wi, nan zòn nan abite. Wi. Pa konn pèsonn. Mwen di sa k pase nou. Nou pa konnen. Mwen nan zòn nan la, mwen pwomennen bagay sa yo. E anba la m rete wi mwen. Enben, nou pa bezwen konn bagay. Nou pa bezwen konn bagay sa non. Nou poko wè lè nou pale cho. Ah, medam, pale byen a moun. Nou sipoze pale byen, medam. Wi, n ap tande w. N ap tande w pale. Men nou, ou rele a. Blòdè sa k t ap koze avè nou, medam, yo di nou joure yo. Blòdè a. Nou joure yo, nou granmoun, nou fè sa nou vle. Nou te rate yo la, si nou te ka la, nou te ka flanke yo an kalòt. Yo soumoun twòp. Pou te la nou pa t gen anyen pou te di pou nou, mawozo. Ou rele nou pa di nou anyen pou nou ap vin fè nou kanpe. Nou pa bèl vre non, bann zorat nou ye. Kiyès ki zorat? Kiyès ki zorat la? Wè sa w ap janm di lòt. E misye pran kalòt. Yow! Mawozo sèl valè. Yabe, poukisa w fache konsa? M pa gen anyen non, e konsa m ye. Ou pa t konsa non. M pa gen anyen, m t ap dòmi. Oh, se pa konsa w konn ye non cheri. M di m t ap dòmi deja. Ou anfòm? Wi, m anfòm. E ou menm, ou anfòm? Wi, m anfòm. M pa kwè sa non. M di w m pa gen anyen. Ou kwè sa? Mhm. Mwen renmen sa. Mwen sa. Sa dam sa vin fè devan nou la? Ou kite m lakay la avèk timoun yo, kounye a poutan e fanm ou te vin jwenn la? Kòman ou kite m lakay ak timoun yo? E ou menm pèt ou la menm nan. Oh, ki bagay sa? Tankou menm w ap ouvè bouch ou reponn dam nan? Madanm mwen li ye. E pa madanm ou an, ki bagay sa misye ap di la? E mwen menm sa m ye pou ou? Mennaj mwen. Mennaj ou, ou gen madanm ou gen mennaj. Ki bagay sa? E ou menm. Eliante poze w! Poze w bay! Poze w! Ki bagay sa moun sa fè la? Sot sou mwen. Ey, ou kite m lakay la avèk timoun yo. Manman m imilye m pou ou. Manman m mete m deyò pou ou. E sot travay sa w fè? Ey, poze w, poze w, poze w, poze w. Sa Elena sa gen la? Lage m! Lage m! Ann ale.